Jedi 27 jiyè 2023, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini nan katriyèm parèt jounal Mega Maten sou antèn Radyo Mega. Mikwo prezantasyon mwen menm Jean Wilner Sévère ak Danio Daniel, touch teknik Marcel Joseph. Bonjou Marcel Joseph, bonjou Danio Daniel. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou antèn Radyo Mega. Men kèk nan prensipal tit n ap gen pou n devlope nan jounal la maten an, ansyen premye minis Jean Jacques Honorat mouri mèkredi 26 jiyè a. Honorat te gen 92 lane. Li te dirije yon gouvènman ayisyen soti oktòb 91 pou rive jen 92. Anbasad amerikèn nan Pòtoprens eksprime tristès yo pa rapò ak kantite deplase yo ki pa sispann ogmante nan peyi a. Enben, anbasad Etazini nan peyi a ankouraje deplase yo kontakte meri yo pou ede yo nan sans sa. Pa rapò avèk sa, yo pwomèt sipò yo ak viktim yo. Aprè lapolis te fin pouse do yo douvan anbasad amerikèn, meri Taba te vin deplase abitan Taba yo, mete yo nan lise Jean Marie Vincent nan Kiara 2. Kèk ladan yo kontinye kritike lapolis la ki te bonbade yo pandan yo pa kab goumen kont gang yo. Konsa tou genyen Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo nan peyi a, RNDDH, kondane konpòtman lapolis ki dispèse ak vyolans plizyè santèn sitwayen devan anbasad amerikèn nan peyi a madi 25 jiyè 2023. Marie Rossy Ducéna, youn nan dirijan RNDDH yo, kalifye sinik konpòtman DG PNH la Frantz Elbé ki bay polisye lòd pou al chase viktim yo devan anbasad amerikèn anndan peyi a. RNDDH kalifye sinik konpòtman DG PNH la Frantz Elbé, enben li fè konnen Vitelòm ap sikile ak yon kòtèj ki gen ladan yon machin sèvis leta ofisyèl ak yon machin lapolis doub kabin. Genyen sou Ina vil Sen, se non yon manbo nèg ak zam asasinen ak kout wòch nan vil Okay lendi pase a. Viktim nan akize kòmkwa li ta enplike nan lanmò yon jenn gason ki mouri nan yon aksidan moto. Anba dirijan KNV a, Alix Compas ki denonse zak sa, mande tout vodouyizan yo apati jodi a pou yo mache tou pare kont tout atak. Lapolis sou 2 pye militè yo nan nò peyi a, PNH anonse chèf gang Okap la Elifert Albert tonbe nan boukante kout bal ak lapolis nan komin Lenbe. Lapolis t ap chèche prezime bandi sa pou divès zak tankou asasinay, kidnapin. Konsa tou genyen minis edikasyon nasyonal la ak fòmasyon pwofesyonèl la, Nesmy Manigat ki t ap reyaji sou grèv sendika transpò yo, anonse enben ke sendikalis yo pa t okouran reyalizasyon egzamen yo ak ki koz yo mete grèv la nan dat egzamen an. Minis edikasyon nasyonal la, Nesmy Manigat ankouraje sendikalis yo pou yo repanse batay la. Asosyasyon Paran Elèv Dayiti yo pwoteste kont desizyon sendika transpò yo pran pou òganize 3 jounen grèv k ap demare 31 jiyè k ap vini la. Dirijan ASPAED yo, Confident Fedner rekonèt revandikasyon jis, men mande sendikalis yo pou repanse desizyon sa pou pèmèt egzamen bakaloreya yo dewoule san tèt chaje. 2827 direksyon lekòl deja enskri plis pase 22 mil pwofesè pou al patisipe nan operasyon sa yo. Apati jounen jedi a, pwofesè sa yo ap resevwa mail ki konfime nan ki sant yo tonbe. Ane sa tou, elèv yo ap kapab resevwa diplòm ak relve nòt yo tou legalize pa email. Jisteman, sou konsènan egzamen an, tout dispozisyon deja pran pou pèmèt 118 342 kandida bakaloreya yo sibi eprèv la nan tèt frèt. Yo pare tou pou akeyi 15 mil pèsonèl edikatif tankou siveyan, korektè elatriye ki pral patisipe nan pwosesis sa. Se pwen sa yo ak divès lèzòt ki pral fè esansyèl jounal la maten an. Pa bliye, n ap gen pou n pran direksyon divès zòn nan rejyon metwopolitèn nan pou n kapab pote pou ribrik travèse san konte kapsil sante, enfòmasyon meteyolojik yo ak pri pwodui premyè nesesite yo. Ret branche, n ap.